dollar, put a ball up. We be getting to the guala. We gon' do it like some bosses. See my Bonjou tout moun. Jodi a, sè m nan al travay, Woodjin. Pi kòm mwen menm, olye m rete lakay la, m p ap fè anyen. Alò, mwen deside ale nan gym. Paske fò w toujou rete an bòn sante. Nou wè sa m ap di a? M pral pran otobis paske m pa gen chwa, se otobis m pran. L ap pral pase dan kèlke minit, m ap fè vit m al mache pou m al pran otobis la, papa, anvan m rate li. Wi, se sa. Epi, pandan mwen nan bis la, m ap fèmen vlog la. M kòmanse vlog la tout swit avan m kòmanse pran bis. Pandan m nan otobis la, m pral fèmen vlog la paske m pa vle moun ap gade m tankou, m pa vle moun ap gade m bizarman. Alò m ap fèmen vlog la lè m nan otobis la. Pi lè m desann bis la, m ap ouvri vlog la ankò. Lè m rive nan gym nan, m ap ouvri vlog la. Jodi a mwen an mòd gym, ok guys. Epi sè m nan al travay, so fè ti vlog sa. Men l ap fè yon vlog tou, wi, l ap fè yon vlog. L ap fè yon vlog tou. Wè, l al travay, men l ap fè yon vlog tou. Men mwen, m deside al nan gym. So, stay tuned. M pral pran otobis. Bye guys. Bonjou tout moun. Jodi a, kòm nou kapab wè, se premye vlog mwen menm ak Woodna. M pral montre nou lè samdi ki sa m fè e m pral nan travay. Alò, n ap pati pou premye vlog sa. A tanto. Antouka, jounen m kòmanse apati de kounye a, paske kòm m pral travay. Oh, m ap fini a 5 è 30. Se tèlman tiring. It's very tiring. But, men se kanmenm byen la. Pi, ben se sa. E pi, lè m vini, petèt m pral mennen frè m nan nan sleep over. Paske yo envite l nan sleep over ce soir. Li gon sleep over pou l ale. M ap mennen l. L ap tèlman fatigan lè m ap tounen, lè m ap sot travay. Sitou lè m sot travay, lè w pase kòm 8 è tan nan travay. Men jodi a, une chance ke m p ap fè 8 è tan. M ap fè omwen 5 è tan. Men li menm, men lè m konn pase, lè m konn fè 8 è tan, se tèlman fatigan, de pye m fè mal, tout bagay sa yo. Oh, se twò fatigan, men bon. Alò, lè m poukont mwen nan machin nan, m santi m un peu kòm, m santi m sèl. Si Manou te nan machin nan, si Woodna te nan machin nan, oubyen lòt zanmi m te nan machin nan, m t ap santi m un peu pa tout sèl. M t ap santi m omwen m gen moun avè m. Men la m tout sèl nan machin nan. M pa renmen rete sèl nan machin nan. Lè m nan machin nan, m pa renmen rete sèl. M toujou bezwen gon moun akonpaye m. Wè. E pi, m kapab di, wè, se premye vlog mwen. M pa menm konn twò sa m di menm. Waww. Men bon, ben m ap kite nou la, pi lè m rive nan mall lan, n ap wè kisa m pral achte, tout bagay sa yo, n ap wè kisa. Avan m kòmanse travay, paske m ap kòmanse travay a 11 è. M ap kòmanse travay a 11 è. Pi, n ap wè kisa m pral achte pou manman m. Pi, oh, m bezwen jèl pou vizaj tou, paske jèl, m konn lave vizaj mwen le swa. Morning and evening. Li fini. Fò m al achte yon lòt. Pi, se tou la. Pi, lè m rive nan travay la, m ap retounen, m ap record ankò. M ap fèmen sa la, paske kòm, lè m rive nan travay la, m ap ouvri kamera, m ap record. Kote m ap travay, sa se kote m ap travay la. Atann, ban m montre nou l byen. Se kote m ap travay la. Se kote m ap travay. Anfen, nou resi wè kote m ap travay la. Se la m ap travay, nan mall sa m ap travay. Allô tout le monde, je m'appelle Lena et aujourd'hui je suis dans le vlog de Woodna. Ici il y a Mana et là il y a Woodna. So on est enfin finalement arrivé à la place. Ça s'appelle comment? Econofitness. Ouais, à Econo Fitness. Puis oui, c'est ça, vous allez nous suivre durant toute la journée. Bisous! So, kounye a, guys, nou nan Jean Coutu a, nou grangou. Fò m al manje, ok? Paske de maten m pa manje. Nan tèt mwen, m ta pral nan gym, m pa t vle manje nan maten. Men la, m grangou, so m vin achte yon ti bagay pou manje, you know. Pa tèlman gen manje isi a, men jis yon ti bagay pou manje. Aprè sa, n ap monte anlè a, n al nan gym nan. Mwen vin avèk de zanmi m, Lena e yon lòt tifi. Men m pa konn kote l ye la, m pa konn sa l ap fè. Men se sa. Lè m rive. Du jus? Non, pa de lè. Pi kòm jan, lè m rive anlè a, m pral montre nou kisa nou pral fè, ok? So, n ap wè nou byento. Le choix de prendre des chips. Non, je prends pas de chips. Ou bien des partants. Non, je prends chips. T'es sérieuse? Tu montes au gym mais tu prends des chips. Est-ce qu'elle est sérieuse? So, on est finalement en direction de Eco Fitness après avoir été faire un stop à Jean Coutu pour prendre ces chips bizarres là. So ouais. Kòm nou kapab wè, m vin achte yon flè pou manman m. Men m pa konn konbyen y ap mande m pou yo. M pral mande konbyen yo vann flè yo. Apre sa, pou m kapab achte youn pou li. Oh my God, ça c'est tellement beau, celui-là tellement belle. Je l'adore. Je l'adore trop. Pou gwo flè an, yo mande m 24 dola pou li. Pou ti piti a, yo mande m 7 dola pou li. Genlè m ap pran ti piti a pou li paske kòm m kwè se ti piti a. Genlè m ap achte l demen. You know what? Genlè m ap achte l demen paske si m achte l jodi a, m pral travay, m ap fini a 5 è, fò m ta mete flè a nan dlo pou flè an pa kòm, pa detwi. Demen tou lè m sot legliz, m prale, demen lè m sot legliz, m pral travay. Genlè avan m antre nan travay la demen, si Dye ve, m ap achte flè an pou manman m. Paske la, si m al achte flè an kounye a pou li, m pral mete l nan locker travay lan, pi flè ap tou mouri. Alò, m kwè se demen m pral achte kado a pou li. Alò, pou se, m pral nan travay, m pral kòmanse, m ap kòmanse dan 10 minit. M tèlman renmen vin nan magazen sa, paske pwodui yo tèlman bèl, se la m achte jèl pou vizaj mwen. M pa konnen si gen, se toujou la m achte jèl pou vizaj mwen. Pwodui yo tèlman bèl la. Kòm yo bon, yo efikas anpil. Se la m toujou achte jèl pou vizaj mwen, netwayan pou vizaj. Avan m te gen anpil akne. M te gen yon pakèt bouton nan vizaj. Sa, akoz de pwodui sa yo, yo ede m anpil. Li pa t nan lokal sa non, se yon lòt anplasman l te ye. So m di m ap vin fè ti videyo la pou m montre nou kisa m achte. Oh, m ka montre nou kisa m itilize pou vizaj mwen tou. Lè m achte pwodui yo, kisa m itilize. M ap kòmanse dan 10 minit, genlè m ap an reta. Paske kòm m ap chache, oh, yo deplase yo kote yo ye a. M kapab montre nou, se la, pwodui sa m achte. Se pwodui sa m konn achte pou vizaj mwen. Wè, ban m montre nou byen kisa ki bay byen. Pa egzanp, lè m achte, m toujou achte sa. Sa se yon eau minérale. Genlè yo pa gen jèl la an gran fòma. Non, m pa kwè yo gen jèl la nan gran fòma, men yo gen nan ti fòma. Se jèl sa m toujou achte pou m kapab netwaye vizaj mwen. Se li menm ki fè vizaj mwen toujou frèch, tout bagay sa yo. Konn gen gran fòma, gran fòma li vin nan boutèy sa. Li vrèman efikas pou lò, pou vizaj ou. Yo vann, tout bagay yo vann isi a se pwodui natirèl yo vann isi a. Pwodui natirèl nèt yo vann isi a. Bèl bagay, bèl pwodui. Yo vann pwodui pou cheve, pou kò, pafen. Yo vann tout bagay. Ben, son, m kapab di se yon magazen franse li ye. Oh my God, kounye a m ap prese pou m al travay. Ah, m ap rush kounye a m al travay paske m pa gentan achte anyen. M pa gentan achte anyen ditou. Ban m pran asansè a. Oh, m pa gentan achte anyen ditou pou mwen. Ditou, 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 ditou. M tèlman p ap gen tan. Ok guys, nan gym nan deja la. Pi m kòmanse antrènman. Se vrèman tough. J'aime ça. Antouka. Finalman, mwen nan poz, m pral chache yon bagay pou manje. Finalman, m achte flè an pou li paske kòm m pa t gen lòt chwa ankò. E demen, m ap pral legliz, apre sa pou m al travay. Apre sa, pou m revini achte, pou m bay flè a jis nan jis aprè lè m sot travay a 5 è, non, li t ap twò ta, alò m tou achte flè an pou li. M pral montre nou, m pral kòmande yon bagay pou manje, apre sa m pral montre nou. Se flè sa m achte, li gen yon ti dyaman sou tèt li. M ta swete l kontan anpil pou sa m achte an. Pi se flè m achte pou manman m. Pi manje m ap manje jodi a, se yon, m achte yon pita avèk sòs lay a lenteryè. Se kòm yon pita san, yon pita li gen avèk vyann de porc, li gen leti, tomat, epi sòs lay. Oh, m renmen sòs lay. Sòs lay se yon bagay m renmen anpil. Se sa m achte, m nan break, ben m ap manje. Pi m kwè m ap tèmine vlog pa m nan la. N a kontinye wè vlog Woodna. Mwen menm m ap tèmine vlog pa m nan la paske fò m manje, m rete 20 minit avan m rekòmanse travay ankò. Alò pou sa m ap di nou bye bye, à la prochaine. Ok, so on vient tout juste de finir d'aller au gym. Et c'était vraiment une bonne expérience. Oui, vraiment, vraiment. Et Woodna a finalement travaillé un peu. Ouais. Genre, on peut Malgré dire. ses chips. So guys, nou fini fè antrènman, tout bagay tou. Nou pa filme tout sa nou fè yo paske Long time no see. Paske mwen te twò okipe a fè sa m t ap fè yo. Se te vrèman byen jodi a. Pi kòm mwen se sa, m te okipe, m pa t filme tout bagay. Men kounya la nou fini. Kounya m nan yon lòt magazen. M pa konn kisa m ap fè la. Men nou pral pati byento lakay. Anfèt, wè, nou pral pati paske m avèk 2 lòt moun. M pral retounen lakay mwen. M al benyen, m al fè devwa m. Pi se tou. Ok, so guys, kounya mwen fini. M ap mache kounya pou m al lakay la. Jounen an te byen pase, se te vrèman byen. M soti depi maten, kounya m ap resi rantre. Kisa m te ka di ankò la? M ap rantre lakay mwen, mwen fatige. Mwen pa, èske m filme tout bagay? Non, paske m te tèlman okipe. Nou te 3, nou t ap fè woutin nou, tout bagay nou te gen pou nou fè, nou fè yo. Nou pa t gen tan, bon, mwen m pa t gen tan m te filme. Men m filme kèk ti bagay kanmenm. Montre nou omwen kisa ki te pase jis un petit peu la. So, dezole paske m pa t filme tout bagay. Pwochèn fwa m ap eseye fè mye. Mwen rive lakay, mwen fatige. E sur ce, m swete nou enjoy videyo a. Pa bliye mete yon like nan videyo a, abòne nou a chèn nan, epi peze sou klòch notifikasyon an pou nou ka genyen notifikasyon lè nou poste yon lòt videyo. Jodi a se te yon vlog jou samdi, kisa nou fè nan lavi nou, epi n ap jwenn nou nan yon n ap jwenn nou nan yon lòt videyo. Mèsi.